Prière du matin du samedi 2 octobre 2021. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la, mwen avanse devan twòn de gras ou pou mwen di w mèsi, pou mwen adore w, pou mwen glorifye w. Mèsi Senyè paske w te pèmèt mwen te pase yon joune anba pwoteksyon beni w ye, sòti rantre pou te pran swen de mwen. Ou pa t pèmèt ke mwen te youn nan sa yo ki lopital, nan sa yo ki twouve yo nan aksidan. Ou te fè mwen gras, sòti e antre, e dòmi leve wè yon nouvo jou granmaten an. Yon nouvo jou, o Dye Toupwisan, avèk de nouvo opòtinite pou mwen avanse, pou mwen kontinye nan labè mwen e aktivite mwen. Konsa, Pè Sen, mwen mande w tanpri pran kontwòl lavi mwen, pran kontwòl fanmiy mwen, pran kontwòl, o Dye Toupwisan, chak moun ki sòti maten an k al travay, sa yo Senyè ki nan vwayaj, sa yo, o Dye Toupwisan, ki ap chache travay, ki nan komès, ki nan wout danjere, ki nan wout solitè. Nou mande w tanpri, Papa, pran swen de yo menm. Pran swen sa yo osi ki retwouve yo lopital malad, sa yo ki pral nan operasyon, sa yo, Dye Toupwisan, ki pa gen pèsonn, ki lage lopital la, o Dye Toupwisan, sou kont ou menm sèlman, o Dye damou, paske yo pa gen pèsonn. E genyen osi ki nan prizon. Nou mande w tanpri souple, Papa, pran dosye yo, aji pou yo, pale pou yo, Papa, kar lè w pale, letènite anvayi. Pè Sen, mwen konte sou ou, Papa, mwen kwè w ap sove nou. Mwen kwè, Seyè, w ap ede nou avanse pi devan. Tanpri souple, Papa, aji, fè wout pou nou. Men lavi mwen menm mete devan w, men lavi tout pèp ayisyen an, Seyè, sa ki retounen lakay yo, sa yo, Seyè, ki anba pon an toujou, sa yo ki nan wout k ap pase mizè, sa yo, Dye Toupwisan, ki nan prizon. Pran swen yo, pale, aji pou yo, Papa. Pa aji ak nou selon peche nou yo, men selon lanmou, pou onè avèk non ou, menm jan Sòm nan di, pou onè avèk non ou, sove nou, e nou kwè nan ou, o non de Jezi. Amen.